Nan videyo sa mwen vin pataje yon resèt, ou menm ki gen mikwòb nan bouboun ou ki kapab ede w, ou menm bouboun nan gen move zodè li kapab ede w, e ou menm si w ta renmen ratresi sere bouboun nan pou tounen vyèj ankò pou mari w pa nan plenyen pou bouboun pa fè tchòp tchòp, rete gade videyo sa pou kapab konnen. Bonswa bonswa tout moun sa kap fèt se Doudoune Life kòman nou ye mwen kontan retrouve nou nan nouvo video sa avan menm mwen antre ladann map pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl la pandan semèn nan ou menm kap gadem lontan ki poko janm fè sa kisa wap tann map envitew peze bouton wouj la abòne peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon video pou kapab jwenn li pa bliye kite yon like pa bliye kite yon kòmantè banm kite w avèk intro m nan nap antre nan video talè konsa. Krèm, men sa w kapab itilize pou kenbe bouboun ou trè sere e pou retounen vyèj ankò nan 15 jou. Mwen pral esplike w kijan ou kapab fè sa. Pran yon pat lalwa, kale l epi mete jèl lalwa a nan bouboun nan. Chak fwa w pral dòmi, apre 15 jou, se kòmsi ou revyèj ankò. Apre 15 jou w ap fè sa chak swa, se kòmsi ou revyèj ankò. Pa gen gason ki bezwen bouboun tchoum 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 tchoum. So, pran swen bouboun nan, fè sa w konnen, fè remèd ou konnen pou pran swen bouboun nan, pou kenbe bouboun nan fèm. Si w gen mikwòb nan bouboun ou, l ap ede w tou, l ap ede odè ki nan bouboun nan vin nòmal. Lè w ap fè sèks, van ap soti nan bouboun ou, avèk jèl lalwa, l ap kouri dèyè tout kalite bagay sa yo, dèyè move zodè. L ap fè w retounen vyèj, epi l ap ede bouboun nan rete nòmal, santi bon, p ap gen anyen, sa vle di nèg sa ap ba w bag la rapid anvan lè. Pa ezite, fè sa mwen di nou fè yo, e l ap ede w avèk bouboun nan. Pou moun ki te poze kesyon, mèsi paske w te poze kesyon e mwen pote repons lan pou ou. So, sispann, sispann lage bouboun nan kenenpòt ki jan, ou p ap jwenn bag la lè konsa. Sere bouboun nan avèk yon pat lalwa sèlman, kale lalwa byen kale, lave l avan, kale l byen kale epi pran jèl lalwa anndan lalwa, retire po lalwa a, sèvi avèk li chak swa lè w pral dòmi e pandan 15 jou w ap jwenn yon rezilta ou revyèj ankò, w ap tifi ankò. So, se te Doudoune Life, se tout konsèy sa mwen te pote pou nou. Si w renmen videyo sa, pa bliye pataje l avèk yon lòt moun, pa bliye kite yon like, pa bliye kite yon kòmantè, ban m redi nou ankò, sèlman yon pat lalwa w ap bezwen, kale l epi mete jèl lalwa nan bouboun ou chak fwa w pral dòmi aprè 15 jou, se kòmsi ou revyèj ankò. Kisa l kapab ede w toujou? Li kapab ede w si w gen yon mikwòb nan bouboun nan, l ap ede w tou. L ap ede odè bouboun ou vin nòmal. Lè w ap fè sèks, van ap soti nan bouboun ou, l ap ede w tou. Tout bagay ap kaba avèk yon pat lalwa. Se te Doudoune Life, bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Pa ezite poze kesyon nan kòmantè a epi m ap chwazi reponn nou.